yo pa bon pou ou, man. Kenbe m ti kaka, men, pran sa nan men, men. Wè, kaka la pa menm jwe non, men. E di sa sèlman ou pran nan men misye, men. Avèk yon grenn Samson pase, men. Jan m wè w pale la, gèlè misye plen, men. Ou gèlè pa tape misye tjou. Papa, ou genlè fou, men. Sa m konnen, monchè. Men m kote w nan valiz nan do m nan la menm. Depi m pran lari e sou dil m kanpe, frè. Sa yo vin piti, m pa konprann anyen non, men. Alèz monchè, m pa nèg pa ka antre kòb menn, jan nèg konn ap antre kòb la menn. Sa m fonksyone frè. M konnen bagay la pa bon. Gang mwen yo, gang mwen yo, kenbe menm. Oh, kenbe menm frè. Kenbe sa nan men w papa. Rive nan baz wi. Sa nan ba fè m nève papa. Kenbe menm. Yo, pandan se tan w pale la papa, ou pa gen bagay nan men w la. Ou konnen bagay nou fè kou ate monchè men. Ate m pa rale non. Gade yon kaka m al pran nan mouch a wi men. Se nou maske a, oh, bagay la blanchi. Mesye, ann pale bagay serye mesye. Non, avan tou e nou m tcheke la e. A gen menm, ou gen dil pou nou wi. M pa gen anyen nan men m nan, non papa, m ap mal pase semèn sa. Yo, men a dil gen bagay nan men nou men. Oh. Ye, bro. Ti te di tcheke m men, son bagay m jere manzè wi men. Manzè konn fonksyone avè m, bagay yo pou tonbe men. E Sley, m gon bagay a Sley men, Sley pa tcheke men m wè dam nan wi. Bon, ou konnen Sley poko pale avè m sosye. Sa vle di m poko ka fè bagay yo konsa paske kòb poko tonbe nan men m. Di m tcheke nou la pou n ede m jere ledi a mesye. Ak gen menm. Yo frè m pa ba w manti men e patnè m ou ye men nou nan menm klan se vre men men franchman anemi la e papa. Pa gen anyen menm mesye. Franchman anemi men. Shit, la se devan ledi an la. Si w ka sou w ka brase sa, brase sa. Shit. Sa pa menm bon menm non. Kaka fè m pran nan men m ta fout li 2 souflèt wi. Sa di w pa fè anyen nan lari an jodi a non. Mesye, m potko di nou sa, ban nou tou rive la, ban m di la, ban m di sa frè. Yo, gon ka anlè a la, m gen pou m chavire wi, sa k genyen menm? Ah, misye poko konn kilè, paske misye poko ban m kontwòl kay la. Ye G, ou konn sa k genyen la menn? Sa vle di nou pa pral atake malerèz parèy nou non. Malerèz, pa nan malerèz, monchè, moun ki gen kòb frè. Mwen m te toujou di sa e bras ki gen kòb. Alèz mwen, pa nan malerèz frape malerèz menm. Depi moun nan gen kòb e rive sou li met bagay nan men li frè. Ou gentan konn kòman m fonksyone deja. Depi m pale avè w wap fè kaka e bagay met nan men w. Kòman l ye menm? Kòman l ye menm? Pa avè m. Gade mwen yo di moun sa yo gen ti bagay nan men yo wi frè. Sa e di men kòman n ap antre. Nou pa pral fè aksyon men depi yo fè kaka n ap fè aksyon. Konnen konsa n fonksyone nou. Alèz wi fò n paske fò n gen kòb pou n fonksyone. Depi m mande yo ap fè retikil e met bagay nan men yo. Paske nan peyi a gon gwoup moun k ap byen pase epi nan anba a n ap mal nou pa e sa non sosye. Ba kale je w pou viv, fè kaka. Yo, pandansetan w ap di patnè a te gen pou an men ti manzè n ta pral kill la, kòman sa ye menm? Bon m gentan pale avè w men Sley kòb poko tonbe papa. Paske m wè manzè e vre men m pa ka aji konsa w konnen kòb pa tonbe. Poko pale ansanm avè w frè m. Di moun nan kòb pa tonbe men. Misye te di m kòb la wi. Lè kòb tonbe w pa jere l, lè kòb tonbe w jere. Talè papa, talè frè m. Nan moman sa la frè, ou konn kòman bagay yo ye. Manzè ka rantre tel sòti. Se swa nou pran manzè nou mete l on kote baz lè misye fin bay nou jere nou epi. N ap fè sa n ap fè a. Sa vle di ou panse n ka kenbe manzè n mete l on kote? N ap pran manzè n mete l on kote. Oh shit! Frè ban m la chèk kòb la. Kòb la tou fèt, kòb la tou fèt. Sa vle di kòb la ka fèt o kare. Alèz mwen. Sa vle di pa gen kòb, pa gen mank la frè. Sa vle di ke n ap tann misye epi manzè gentan jwe pye l konn on peyi tèt chaje. Oh! Melissa? Wi, sa w gen? Oh, ou nan vil sa toujou? Ki sa w fè w di sa? Bon, m pa janm wè w ou di sa k fè. M pa t la. Kote w te ye? M te Dèlma. Te Dèlma? Sa w t ap fè? Te kay nonm ou? M gon matant mwen ki malad. Gon matant ou ki malad? Bon, w pa t di m sa. M te kite nouvèl pou ou. Pa kiyès? Nan men sè w la. Nan men sè m nan. Bon, l pa di m sa. M pa konnen men m te di l sa. Te bezwen al regle afè w anben ou di w te kite nouvèl nan men sè m pou mwen. Afè m nan kisa? Bezwen al kay nonm ou. Nou menm fi e konsa nou ye. M pa ka kwè w tout di sa w ap di an. Kòman sa? Men an pa reyèl. Pa reyèl? Sa vle di e nimewo m ou pa genyen, kote w te ye a pou w te rele m pou w te di m sa? Ou wè n te fè nou kraze? Te fè nou kraze? Kilè w te di m yon bagay konsa? Ou pa t konnen? M pa t konnen non. Kounye a la w ap di m w al kay matant ou. Sa vle di kote w te ye a, pa t gen moun nan kay la ki te gen telefòn? Yo gen, men l pa va di anyen. Sa vle di m pa enpòtan pou ou. Ou mèt di sa, m pa enpòtan pou ou. M panse si m te enpòtan pou ou, lè w rive w t ap annik rele m ou di m ou Dèlma, gon moun ou ki malad, pa vre? Non, m pa ka konte w di sa w vle, oke? Sa fè konbyen tan nou pa pale? M pa konnen. Ou pa konnen? Nessa, gade m byen pou w wè. Èske ou ka pase m nan betiz? Nan kisa m pase w nan betiz? Lè w bezwen regle afè w, ou pran yon pretèks, matant ou malad, lè e pa matant ou, oubyen yon tonton w malad. Konbyen fwa m konn di sa? Gon vye machin la m pa ka chanje l menn. Hein menn. Ou pa vann li pyès pa pyès. Sa vle di w vann li. Bagay pyès pa pyès. M pale avè nou deja, e. M wè m di nou bagay, m wè nou tout ap kouri pase sou li. Pa ou di la menm. M di nenpòt nan nou k tante trayi m. Pa konn baz la e konsa li ye menm. Kaka misye ap di la. Ou konnen nèg ka trayi nèg la. Nèg ka trayi nèg la. E depi nèg la konnen l ap trayi nou. Bay pou m met kòb nan pòch nou n ap jere la mwen ap pale tenten menm. Menm devan bay mwen papa m pa jwe non frè. Poze non papa sa. M pap redi. M pap redi pandan jounen an. E sa m sot di w la, m tande w di m ou pa renmen mannèv nan men. Jan m wè jounen an la l pat nan men nou la. Bat e pa pou mwen li pat nan men m. Depi m pran lari an la frè afè m pa rantre yon ti bagay nan pòch mwen bliye sa. Pèk nan do m ap pull up la. M ap bat nèg, m ap bat fanm baz. E m antre a kòb nan pòch mwen frè. Alèz wi menn. Alèz mwen. Ben m pa ka ret ap dòmi konsa non fò m pran lari an wi. Machin nan pa gen gaz non. N ap fè l a pye. M gen BMW pye. Gade misye mesye. A pa tèlman fin konfòtab pou mwen. M anndan menn oh! Yo frè, avè yo fon dil frè, wa chan yo manke kenbe w, wout sa n pa ka fè l a pye tande papa. Misye fin fè dil la, misye tou lage pye l. Nou pa ka fè l a pye tande frè. Ap poutye vyann, pa yon nèg mato n fè gaz la menn. Mwen gen 2 machann gaz anba, sa m di, m pral pran gaz la nan men yo. Ap veye manch osi. Fanm nan nan baz mwen. Ap tann nou la mwen, m konnen mwen. 3 grenn genyen wi. Men depi m rive ap fè kaka, e atè m ap mete. Nou pap tire, depi nou rive nou pap tou tire non. E gaz yo di k lòt bò a. Bay Ekrivo kap la, nou pral fè l rive n la. N ap annik parèt bay presyon. Mesye fè rapid tande machin nan pa gen gaz menm. Ale non papa. N ap lage. Ap tann nou la. Kòmanse detipe valiz ou sosye. E Boni ap fè gaz la wi. Alèz sosye. Ou konnen mwen, m pa ka pran lari a konsa konsa. M ap tounen frè. Alèz. Machin nan gon ti kal gaz ladan, nèg yo panse m pral gaspiye ti gaz la pou yo. Ke di lè nan baz nou ye bagay sa. Konn jere gaz la mwen oh. Se tan la papa, se nèg yo ap fè maka frè m. Ap al fè dil la pou kò m nan kay la wi. Pou kò m, m ap jere sa men. Bon, pi mal pase m. Ou pi mal pase m. M konn pran 2 mwa depi m pa wè w. Di m byen. Ou pa ka di anyen. Èske m pa ka di anyen? M ba w verite, ou pa vle konn. Kisa w vle m di w ankò la? Ban m verite, m p ap kwè w. M p ap kwè w. Paske gen rezo sosyo. Gen tout fason w te ka di m sa. Konsa m ap montre w sou rezo sosyo a san telefòn? Anben, kote w te ye a, moun yo pa t gen telefòn ditou. Pa t gen Android. Genyen, pou mwen li ye. Kòman? Lè yon moun enpòtan pou ou nan lavi w, ou pa ka mande yon minit pou rele moun nan pou di l, ah, m pa la non, m fè yon deplasman. Wi, ok, wi. Sa te gentan pase, l pase nèt, ok. Sa te gentan pase, l pase nèt? Wi, ok, men sa, apre sa, tout bagay anfòm? Wi. Tout bagay anfòm. Ou konnen w te konn byen. Ou fè m fache. Ou manje tout sa. Konbyen ti gason ki te pale avè w? Pa vrèman paske m t anndan. Se sa? Ok, kontan wè w. Kòman m te pase? Kòman w fè ou konnen la menm? On moun ki di w sa? Non, m jis ap mache. Bon, te gen yon kote m prale wi, mwen jis fè yon lè. W ap fè l avè m oubyen w pral lakay ou pi banal? Pi ta m ap pase lakay ou. Ale. M anfòm. Ou si ou anfòm? Kote w ta pral la Valde? Sa m wè w klere jodi a. Kot mennaj mwen m prale la pitit. Nan zòn sa l rete? Wi. Drôle de coïncidence, m jwenn ansanm avè w paske m vrèman bezwen w. Avan tou, èske w anfòm? Ou si ke w anfòm? M anfòm wi. Poukisa? Serye? Yes, kòmsi yo di w, kòmsi se yon moun ki wè w epi tou l di H fè aksidan. Non, paske m konn bagay yo, H. M konn bagay yo. M pa t panse ke w t ap anfòm. Kisa w pale? De Alisha, de kiyès ankò? E pa w ri, sa k pase? Non, m gen tout rezon m pou m ri a. E paske. Paske kisa? Bon, Alisha eksplike m tout bagay, m konn tout bagay, epi. Depi kilè l eksplike w tout bagay sa yo? Oh, dènyèman la. Men n gentan rekonsilye. Se pa sa ou pa t ap janm jwenn mwen nan eta sa, ou wè jan m ye. Bagay serye nou gentan rekonsilye? Byen rapid. Manti, blag w ap fè. Kyèt, èske videyo pou m te fè pou ou, pou m moutre w li? Alisha k ap fè m fè bagay sa? Poukisa l pa t rele m li di li rekonsilye ansanm avè w, fè m ap pèdi tan m mache chèche w nan tout kwen peyi an pou m pale ansanm avè w? Non, ou konnen m sòti avè l anpil, li te ka pa gen tan pou tou sa. Hehey! Tèt chaje! An moun yo rekonsilye. Byen. Epi, fò w fè m fè kredi 500 mil la wi. Bon, pou nou di sa pitit, m poko konnen kilè sa ap posib paske mesye sa a, li pa vrèman disponib. Mwen w ap vin pi gwo. Li bon. L ap ba w love. Sa k pase menm? Li sou kè m. De même pou ou menm, paske m vrèman kontan lefèt ke w rekonsilye avèk Alisha, wi. Mèsi. Paske te gentan konnen e bon zanmi l ye tou. T ap toujou kontan sa mwen. E pa dat non m ap chèche w Ash. Bon, konn ki bò w ap jwenn mwen deja. Men sa w konnen pa gen tan. Ok. Lekòl oubyen? Lekòl, menaj la, tout bagay pitit pa gen tan. Jere kè l. Li menm tou l ap jere kè l. Se sa l ye. Ebyen, ale non, ou konnen m pral fè yon deplasman la. Ou pral sòti avèk Alisha? Non. Sèlman, bat pou sa k te rive a pa rive w ankò. Sa pap janm rive m ankò. Ok, paske ou menm ou pa ka fè anyen la non. Paske pou mizè m pase. Aww, byen kontan konn sa. Si w wè m ta refè sa, konnen m renmen mizè. Ou konn kè Alisha ye deja, l tèlman jalou tifi sa. Sa m konnen. Antouka, m vrèman kontan, kenbe la, pa fè bagay pou l fache w ankò. Paske mwen menm, m pa ka tolere bagay sa yo. Mèsi pou konsèy la. Epi. Jere menaj mwen byen. Ou menm tou jere menaj mwen byen. N ap ale. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm. Eskize m wi, m ka fè ti chita bò kote w? Bon, m panse ke se yon plas li ye, donk ou ka chita alèz. Mwen renmen w kon lanmou kont de fe, yon love imajinè, men se domaj, tan avèk nou chanje kon nouvo faz linè, ou fè tout sa m renmen, men finalman sanble se pa sa m vle, nou pa ansanm men nou sanble, sanble sèl sa k konte, nan ou m pa jwenn diferans, ou s on bagay apa, men lavi fè chimen pa l, ki fè nou pap kapab, nou pa ansanm men nou. Oh! Gen larisi. Sa yo n pa bay respè a menm mesye. Nou pa respekte lè menm non mesye. Pa dat non. Gen bagay mal regle men. Ki bagay ou pral regle menm. Ou konnen depi e di l ye zanmi fò n gen kontwòl lari a frè. Non e pa sa. Men fò respekte lè. E lè pou respekte menm. Nou respekte lè Babilòn ki nan lari k ap bay kontwòl la. Nou pral kite yo met men sou nou nou menm. Pale cho, pale cho men. Ah wi. Oh m gen kontwòl bagay yo monchè pa fè sa. Ba la, men nou wi mesye. Bon, m di nou men sa n ap fè. Men sa n ap fè. Pandan mwen avèk gang m ap pale bagay, nou toulède ap ansanm. Epi m ap parèt. Gon jan w ap parèt pa dèyè l, w ap teke l, men fò w teke l tankou yon fason pou w ka asome l wi, wè sa m di w la. W ap teke l, w ap ba l yon bagay. Ou wè sa m di w la? N ap soule l. Wi. Apa, l ap vin tonbe sou nou, n ap pran l. N ap pran l al mete l nan. An palan de sa, tou al dèyè machin nan. Nan lakou an, pase la. Kòd la pi bon wi apa. Kòd la. Pran fòd la pito non, l ap enpòtan wi. Sa k gen menm m pral dèyè minisyon lòt bò a efè. Wi wi. N a pase pran m ankò. Alèz. Fòk fè rapid wi men la. Alèz mwen. Fè rapid wi papa. Ale, jis reponn li. A vrai dire ke m ba w anviwon 5 minit, pa plis. Sa vle di, 5 minit pou vo? M pa di sa pou kesyon yo. Ah, ok. Ebyen, reponn a kesyon m sot poze w talè a. M ba w 5 minit. Tout sa yo, yo nan 5 minit. Ok. Ou pa gen mennaj? Non. Kòman non an? E premye fwa ou wè devan choz la ye? E pa premye fwa m wè l parèt on ti jan bizar, li se bo gason tankou w, epi pou w pa gen mennaj. Just m pa gen tan pou sa yo avèk ou. E poukisa w gen tan? Pou travay mwen ak telefòn mwen, jwèt mwen. Ok. E poukisa m ap pale avè w epi ou rete la nan telefòn nan? Mwen ap jere biznis mwen. Biznis travay mwen tou. Men m panse si w vin chita la, se pa kesyon de biznis ankò. Ou serye? Wi. M depoze pou ou. Ok, ça marche. Je t'écoute. Byen rèd la ba nenpòt sa k pase la menm mwen sou kou. Byen fre la. Hey, ba l osi. Oh. Oh, sa m di m di sa pa bon. Oh, mèsi. Bon, wè m ap pase pou rele m ap di m kote m pral nan kòl Chili. Non, m panse ou te ka rele m pou m al avè w. Oh! Sa e pou mwen ti cheri. Non, sa pa t ap yon gwo bagay pou mwen. M te ka jis fè w sèvis sa. Ou menm? Wi, sa k gen. Si w gon bagay pou di m ti cheri, di m nou fini paske m pa gen tan. M ap yaw. Kòman? Kòman? Hehe! Enben men moun pran nan Pòtoprens. Ti renmen ansanm avè w. Gade m cheri, gade m, gade m. Èske w byen gade m? Ou si ke w byen gade m? Sa mwen m ka jere w. Ou ka jere sa? Wi. On timoun tankou konsa wi. Timoun, men menm m son nèg ki byen kanpe ba. Wi, byen kanpe. Bon wè. Bon, poukisa w pran byen kanpe w ap pase l nan betiz konsa? Ou gen lajan ba, ou ka achte w. Achte m? Mwen menm? Seryezman? Ou pa gen mennaj? Si m te gen, m pa t ap fè sa la. E poukisa se mwen w chwazi pou? Paske m renmen w. Oh! Antouka cheri, konn mezi pye w. M pa mezi pye w. Konprann sa m di w la? Pye w p ap bon mwen. Ou twò timoun. Konprann sa m di w la? M twò timoun. Oh, yon bebe w ye wi cheri. Ou ap di m ankò? Sa m te di w la, m di w li deja. Kounya e ou k ap chwazi sa w ap fè. Epitou, menm si m ta anvi pou m te renmen ansanm avè w, m pa t ap kapab. 1, ou rele m, ou annik di m bèl, ou renmen m. 2, ou pa galan ditou. Oh! Non, e se pa jan de gason sa yo m frekante. Ki jan de gason w frekante? Oh! Gason ki vrèman gen charm, ki konn kòman pou yo chame yon fanm, ki gentleman. Ou konprann sa m di w la? Dakò, yon gason tankou m. Woy! Hey! Gason tankou w? Men ni, men ni, men ni, men ni. Bon, si se te yon gason tankou m, m panse menm kote w rele m nan, gon jan, gon fason w t ap rele m ki t ap ban m anvi. Ou konprann sa m di w la? Ou jis rele m vay ke vay konsa. So, Ou jis anvi, men ou pa vle di. M anvi? Bon, m di w cheri, ou genlè pa wè kou m. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke m gon moun nan vi m deja. E m panse ke li pa, ou konprann sa m di w la wi? Ou twò piti. Pa nan nivo m. Ditou pa. Li pi ba ke mwen. Oh! Enben, si l ta pi ba ke w, on timoun 5 an, 6 an m ye. Ou pa t ap di m anyen? Si m pa t ap di w anyen. Wi. But, m te ka di w yo, men domaj, m s on moun ki apa, m pa renmen pale. Wi, men èske w pa ta renmen konnen m plis? E pa mwen ki pral chache konnen w plis non. M panse ke ou menm avèk pwòp volonte pa w, ou ka dekri tèt ou. Wi, m ka dekri l, men gen kèk bagay ou ka konnen si w vle. Ok. M renmen jan w fè cheve w la. Mèsi. An pasan, ou pa lèd tou non kanmenm. Men domaj, mwen pa atire lakay fi pou le moman, m panse ke m ap just statik avèk travay mwen. E ou pa ta renmen gen yon moun nan vi w? Sa m fin di w la, m poko sou sa. Men pandan w ap travay la tou, ou bezwen yon moun. M gen moun deja, m gen yon manman, de sè, kidonk yo reponn a tout sa ke m fòseman bezwen ka yon fi kanmenm. Ou manti. Kòman m fè manti? Tout sa w bezwen yo p ap ka ba ou l. Se poutèt sa m di fòseman reponn avèk kèlke bezwen nesesè. Dans sa bèl wi. Mèsi kanmenm. Gen pa pou pèn. Quoi d'autre? M ap pran yon bagay. 5 minit prèske ekoule. Ok. M ka gen kowòdone w? Pou fè kisa? Sa w konn fè avè l? M mande w. Ann pale? De quoi? De tout et de rien. Ou gen machin? Non. Ou gen moto? Non. Men sa m genyen pou biznis mwen. Pou biznis ou? Yeah. Ou sûr? Ouais. Ale. Pou sa? Ban m nimewo a non. W ap pran fanm nan? A kondisyon. Mwen ap ba ou l, men m panse ke ou gen lè pou ekri m oubyen rele m tousa. Ok, ok. Anviwon 11 è a 3 è. Pa gen pwoblèm. Se nimewo a m jis bezwen gen. Ban m mete pou ou. Lucas. Lucas. Oh, joli prénom. Merci. Merci. De rien. E jan m di w la, de 11 è a 3 è. 11 è, 3 è. M ka rele w oubyen tèks ou. Ouais. SMS ou WhatsApp, tout sa. Si m pa WhatsApp, m te byen di sa. Mèsi. M renmen tenue an. La ou vin ap pyeje m, pa vre? Sa w atann de pyeje? Ou gen telefòn. Ou gen Google, tout sa. Verifye. M bezwen konnen l nan bouch ou, se ou k di l. Non. Ok. Mèsi paske ou te akòde m ti tan an. M te chita pale ansanm avèk ou. E m p ap ba w manti, m pral pase yon bèl jounen. Se sa. Wi, yon bèl jounen. Gen k di plis pase w. Ok. Antouka, m p ap twò rete non. N a pale Lucas. Loulou. Dakò. Pa di surnom. Au revoir. Au revoir. Jan m wè jan w ye la, ou pa ka fè pyès. Ou pa gen bann. On ti bagay 2 mèt. Ah! Antouka cheri, ou pa nan nivo m ditou, oke? Sa vle di, di ou menm m pa ka genyen. Ti mwen menm? Ou serye nan sa w di a? Ti mwen menm ou di wi baby. M pa nenpòt moun non bebe. Hey! Pou yon gason pou gen. m nan vi w, fò w ta bon jan gason wi, konn sa. Ou genlè pa wè jan m bèl? Ou genlè pa wè sa? Paske si w pa t bèl, m t ap rele w. Se pa sa, m pa di si m pa t bèl ou pa t ap rele m non, men se jis gade m. Sa vle di ke ou pa ka jere m baby. Ah, sa w panse oubyen? Ou gen lajan? Sa w te panse ankò? M ka achte w. Bon, wi, li ka achte m. Kote w ka pase w ka achte m bebe? Timoun, m ka gen w. Ou pa ka gen m. Sa se si ou pa ka gen m. M pa ka gen w? Wi oh. Ou pa ka gen m. Antouka bebe, chèche renm. Se sa m di w. Poukisa w gade m konsa? Oh, paske m wè w pran m. Poukisa? Paske w pran m.